Bonjou, bonswa frè e sè, kòman nou ye? Jodi a se yon bon jou pou nou retounen avèk ou, pou nou vin kontinye etid sa avèk ou. N a toujou pran kaye nou, pran nòt nou, pou nou pran nòt, pran plim, pran kaye pou nou pran nòt. Pa bliye pataje, share avèk yon zanmi. Se sa nou toujou mete an pratik epi devan pou nou pataje avèk lòt moun sa ke nou ap aprann. Alò, etid sa a, mwen kapab toujou di welcome sou Majesty Yahweh Levanjil. Majesty Yahweh Levanjil se yon platfòm oubyen se yon etid nou mete sou pye pou ede ou a aprann la parole de Dieu, konprann la parole de Dieu, etidye la parole de Dieu, dekòtike la parole de Dieu, demere nan la parole de Dieu, paske se li menm ki kab ba w wout, fòs pou pase e pou ka reziste avèk Satan. Ok, n ap kontinye pou ou. Yè nou te etidye yon sijè ki te di kote Jezi te kraze, te di kote tanp lan te gen pou l kraze. E nou te esplike w kèlke vèsè kote ke tanp lan te gen pou l kraze, e konsa tou nan lòt vèsè yo nou te ba ou kote ke Jezi te di tanp lan ap kraze, pran 3 jou pou l kraze, men l ap rebati nan yon jou. Alò, sa se te kòman ke Jezi ta pral mouri, epi Jezi te fè 3 jou mouri, epi apre sa, li te resisite nan lanmò pou nou te ka gen lavi etènèl. Men jodi a, nou pral etidye yon lòt sijè ki di, alò, m ap ba sijè sa de tit, m te ka di, kòman tan an pral ye e kilè lafen va rive. Kòman tan an pral ye e kilè lafen va rive. Nou pral wè kisa Jezi di, kòman tan an pral ye e kòman lafen va rive. Alò, kijan n ap wè tan an lè lafen an va rive e kòman nou menm nou ka konprann lè tan an prèske rive pou retou de Jezikri. Alò, nou pral wè kisa Jezi di nan sans lè tan an va pwòch. Nou pral gade kòman tan ap ye lè lè a prèske rive. Mwen pral li pou ou. Epi m ap ba ou de kote kote ou ka al gade kòm referans. Ou ka al gade nan Mak 13, vèsè 3 a 13, Lik 21, vèsè 7 a 19. So, m ap li la pou ou, epi ou menm ou ka al gade lòt de vèsè sa yo pou ou kapab plis konprann. Jezi te chita sou mòn Olivye, alò sou mòn Oliv la. Disip li yo te poukont yo avèk li. Yo pwoche bò kote l, yo mande li: Manyè di nou, kilè sa va rive? Di nou, ki siy ki va parèt ki va fè nou konnen lè w ap vini an, lè tan sa a va fini nèt? Jezi reponn yo: Atansyon, pou pèsonn pa twonpe nou, paske anpil moun va vini sou non mwen, y a di se yo menm ki Kris la, y a twonpe anpil moun. Nou p ap pran, nou p ap tande. Nou pral tande lagè ap fèt toupatou, toupre nou. Anpil ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen nou. Koute sa m ap di nou, koute sa m ap di nou la a. Nou p ap bezwen pè, paske fòk bagay sa yo rive. Men, se p ap ankò lafen sa a. Yon pèp pral leve goumen ak yon lòt pèp. Yon peyi va atake yon lòt peyi. Va gen anpil grangou, va gen tranblemanndetè divès kote. Tout sa, se va tankou tranchman anvan akouchman. Lè sa a, y a pran nou, y a lage nou nan men moun k ap fè nou pase touman, y a touye nou. Moun tout nasyon pral rayi nou poutèt mwen. Lè sa a, anpil moun pral jwenn okazyon pou yo tonbe nan peche. Youn pral denonse lòt. Youn pral rayi lòt. Gen anpil moun k ap parèt, y ap pran pòz pwofèt yo. Y a twonpe anpil moun. Ap sitèlman gen mechanste sou latè, pifò moun yo youn p ap renmen lòt. Men, moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba, se li ki va delivre. Fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl peyi kote Bondye va wa a, toupatou sou latè, pou tout moun kab tande mesaj la. Se lè sa a atò lafen an va rive. Se la nou rive avèk lekti a. Dènye vèsè a di, fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl la, peyi kote Bondye wa a, toupatou sou latè, pou tout moun ka tande mesaj la. Se lè sa a, atò, lafen an va rive. Mezanmi, nou menm ki t ap tande m nan lekti sa a mwen t ap fè, m kwè nou te met zòrèy nou ann ekout pou n te tande, e si w pa t tande tou, w ka repase videyo a pou w tande byen sa m t ap li. Jodi a, nou nan yon dènye tan, nou te kapab di, kote ke Letènèl di se dènye tan, lè dènye tan, men ki siy ki va genyen nan syèl la, men ki siy ki va genyen sou latè, men ki siy ki ka genyen toupatou. Lè sa yo, se p ap ankò lafen. Mwen di sa. Lè sa yo, se p ap ankò lafen. Si m ta repete ankò pou ou repase nan vèsè yo, Jezi te chita sou mòn Oliv la, kote ke tout disip li yo te bò kote l. Yo te bò kote l e yo t ap pwoche l, yo t ap fè ti pale avè l. Men, disip yo te poze Jezi kesyon, yo te di Jezi, Kilè tan an va dènye tan, kilè tan an va rive? Alò Jezi te reponn yo, Fèt atansyon pou nou pa twonpe, paske gen anpil moun k ap vini sou non l, e nou kòmanse jwenn a bagay sa yo, nou menm k ap tande m. Nou kòmanse jwenn avèk anpil moun ki pwofèt sou latè, k ap pote de pwofesi, k ap pran pòz y ap adore sou non Bondye, k ap pran pòz y ap pwofetize sou non Kris la, k ap pran pòz y ap pote anpil mirak, y ap fè anpil mirak nan tout kat kwen peyi nan lemonn. Malgre jiskaprezan gen kote nan lemonn ki poko gen levanjil, men nou kòmanse jwenn avèk de pwofèt sa yo. Letènèl di, kote nou pral wè yon peyi ap leve kont yon lòt peyi, kote gè pral fèt toupatou, yon nasyon ap leve kont yon lòt nasyon. Sa a se p ap ankò lafen. Se sa Letènèl di. Yon pèp pral leve kont yon lòt pèp, yon peyi pral atake yon lòt peyi. Va gen anpil grangou sou latè. Tranblemandetè ap fèt difès kote, diferant kote. E nou kòmanse jwenn bagay sa yo, e yo fèt deja. Nou menm Ayisyen, nou sibi de bagay sa yo. Tranblemandetè kòmanse fèt. On kadò tranblemandetè pase an Ayiti, moun mouri adwat agoch. On moman ou tande tranblemandetè pase an Tchana. On moman ou tande tranblemandetè pase an Filipin. On moman ou tande tranblemandetè pase yon lòt kote. Sa vle di tout sa yo se de siy ke Letènèl di nou va wè. Men se p ap ankò lafen. Lè sa a, y a pran nou, y a lage nou nan men moun k ap fè nou pase mizè, k ap fè nou pase touman, k ap fè nou pase tribilasyon, kote nou pral wè nasyon ap rayi nou. Men, lè sa a, se poutèt li menm ke tout bagay sa yo ap fèt. Poutèt li menm, Jezi Kris. Alò, siy Jezi Kris ki va nan lavi nou. Pafwa, gen yon seri de tribilasyon ke n ap pase, yon seri de bagay ki ap rive nou, men tout sa yo se de siy Kris la te anonse nou nan tèm kretyen jodi a, ke nou gen pou nou pase wout sa yo. Men lè sa a, toujou sonje, Letènèl te di se wout la sa. Lè jou a va prèske rive, lè jou a va gen pou l rive, sa yo se yo menm n ap rankontre yo sou chemen nou. N ap kontinye. Lè sa a, anpil moun pral jwenn okazyon pou yo tonbe fè peche, youn pral denonse lòt, youn pral rayi lòt. Gen anpil moun ki pral disparèt. Y a pran pòz pwofèt yo, y a twonpe anpil moun. Ap sitèlman gen anpil mechanste sou latè. Men, moun ki va kenbe fèm jouk lafen, oubyen jouk sa kaba, se li menm ki va delivre. Fòk yo gentan mache bay nouvèl peyi kote Bondye wa a toupatou sou latè, pou tout moun ka tande mesaj la, se lè sa atò lafen an va rive. Letènèl di, men kòman lafen an va rive. Se lè nou wè tout bagay m sot di la yo kòmanse akonpli. Lè tout moun nan lemond antye kòmanse konnen Letènèl te genyen pou l vini, li vini, ke li te egziste sou latè. Epi, lè sa a, bòn nouvèl la mache nan tout peyi sou latè. Se lè sa a, na kòmanse di, wi, Kris la nan wout pou vini. Lè sa a, na di, wi, tout nouvèl Kris la rive pou nou mete fen. Sa vle di, gen anpil moun te di sa, si m ta vle fè mete, ajoute yon ti bagay nan sijè sa. Tout moun, lè nou ap preche levanjil, tout moun ki toujou di Jezi, Jezi ap vini, Jezi pa janm vini. Moun sa yo, Jezi ap vini, fò w toujou konnen Jezi gen pou l vini. Men si w pa mete sa nan tèt ou, ou p ap janm fè efò pou sove. Paske si w toutan ou pral di, oh, Jezi ap vini, li pa janm vini. Ou p ap fè efò pou sove, ou p ap sèvi l pou sove, paske ou pa vin fè gwo wòch, ou konnen ou vini pou viv, e ou gen pou ale. Men Letènèl di lè nou mouri, se kò fizik nou k mouri, men nou transfere pou n al tann lè Jezi va retounen, kote ke lè mò an Kris va resisite premyeman, e nou lè vivan va transfòme a la rankont de Kris dan lèzè, kote ke nou al pase letènite nou avèk Letènèl dè zame. Alò, se sa mwen te gen pou ou. Se sa mwen t ap pote pou ou jodi sa. M panse kanmenm ou pran yon bagay. Mwen pral li yon lòt vèsè pou ou ankò. Kote ke ou kapab pran yon ti bagay, se Mak 13, vèsè 3 a 13. Mak 13, vèsè 3 a 13. Ou menm, w a li Lik, w a li ou menm Lik 21, vèsè 7 a 19. La, kote ke w ap pi klarifye nan sa nou t ap li pou ou. Mak 13, vèsè 3 a 13. M pral wè sa l di. Li di, Jezi te chita sou mòn Oliv la, vizavi ap tann lan, ak tanp lan. Pyè, Jak ak Andre te pou kont yo avèk li. Yo poze Jezi kesyon sa a. Di nou, kilè sa va rive non? Ki siy ki va fè nou konnen lè tout bagay sa yo va gen pou rive? Lè sa a, Jezi pran di yo, Atansyon pou pèsòn pa twonpe nou, paske anpil moun va vini sou non mwen. Y a di yo se menm, se yo menm ki Kris la. Y a twonpe anpil moun. Lè n ap tande lagè ap fèt toupatou oubyen toupre nou, ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen nou, nou pa bezwen pè. Fòk bagay sa yo rive, men se pa ankò lafen sa a. Yon pèp va goumen ak yon lòt pèp. Yon peyi va atake yon lòt peyi. Va gen tranblemandetè divès kote. Va gen anpil grangou. Tout sa se va tankou tranche anvan akouchman. Men, nou menm, kenbe kò nou. Nou menm kretyen, kenbe kò nou. Y a trennen nou devan tribinal. Y a bat nou nan sinagwòg yo. N ap konparèt devan chèf gouvènman, sèvi m temwen devan yo. Anvan sa, fòk yo anonse bon nouvèl la bay tout nasyon yo. Lè y ap arete nou, nou menm nou nan tribinal, pa kase tèt nou pou nou chache konnen defans, devans oubyen davans sa n a pral di. Men, n a di pawòl ki va vin nan bouch nou, paske lè sa a, se pa nou menm ki va pale, se Sentespri ki va mete nan pawòl nan bouch nou. Frè m, frè va denonse frè pou touye lòt, frè va denonse sè pou touye li, papa va denonse pitit, pitit va denonse manman, papa va denonse pitit, pitit va denonse kont manman l, papa l, la fè touye yo. Tout moun pral rayi moun tout poutèt mwen, men, moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba, se li ki va sove. Tout sa se pawòl Bondye. Chonje, m te di nou, sa se vèsè 13 la, li di, Tout moun pral rayi nou poutèt mwen, Kris la. Men, moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba, se li menm ki va sove. Alò, se sa m te vle reli pou nou ankò, pou nou te ka kore sa nou t ap li talè a. So, nou menm, nou gen dwa toujou fè etid pa nou, nou kapab toujou fè lekti pa nou, konsa, n a soti avèk yon lòt si, n a soti avèk yon lòt siyifikasyon, men ki vle, ki pral menm bagay avèk sa nou li. Se kenbe tèt pou jiska lafen. Paske se la nou kapab sove, se la nou kapab rejwi, se la nou kapab jwenn pou nou kapab rive kote nou gen pou nou rive. O non de Jezi. Kenbe la, pa lage. Ke Lesentespri rete avèk nou. Ke Lespri Bondye akonpaye nou. Chak en de nou ki toujou tande oubyen ki toujou pran tan pou fè etid sa avèk nou. Nou di ou, welcome e mèsi paske w t ap tande nou. Pa dekouraje, Letènèl di pa peye kòmansman, men se lafen. Men moun ki pèsevere jiska lafen, se yo menm ki va sove daprè Mak 13, vèsè 13, moun ki pèsevere jiska lafen,